ka marye avè w, pou m ap leve maten lan m pa ka jwenn manje pou manje, ki koze sa, ki zen sa? Hein? Sa w di m la? Ou kite marye avè w menm nan kay isit la la menm. Ki kòb ou ban m pou m fè manje? E pa mwen ki ba w manje isi. Ki kote w ban m manje isi? M ap leve la m pa ka jwenn manje pou manje tounen. Se pa mwen ki ba w manje. Ki kote w al travay? M konnen tout lasent jounen se vini la pou w vin ranni nan tèt m pou m ba w manje. Ou mete m nan travay pou ou? Si w mete m nan travay, ou pa degaje w. Pou m marye ak ou, ou pa ka ban m manje pou m manje. Nou pa degaje w pou ban m manje pou m manje jodi a. Kòman pou m ba w manje a? E ou sa w fè w pa ban m manje? Sa fè 2 jou ou pa ban m pen, ou pa ban m sèl anndan. Si se pa mwen ki bouyi, ou p ap sifle, ou p ap bafle. Pa degaje w pou ban m manje jodi a. E mwen sa w ban m mwen, kisa w ban m? Kisa w ban m nan kay isit la la menm? Kisa w ban m menm? M pa ba w manje. Ou ban m manje? M pa ba w manje. Epi m grangou la wi, se ban m manje non madanm. Degaje w mesye pou degaje w pou ban m manje pou m manje anndan jodi a. Kèt mesye. Lè w bezwen Mèsidye ou pa vin grate pye m m pa ba w. Èske m pa ba w? Lè w bezwen e pa pye m w ap vin grate, w ap vin moute, w ap vin moute. M pa nan bèy Mèsidye la madanm marye, manje m bezwen pou m manje, m marye avè w se ou ban m manje kòmsadwa. Se ou pou kay travay pou ban m manje. Tripo yo lage nan menm anndan an se mwen k ap okipe yo. E mwen k ap okipe w ake tout fanmi yo. E men w tou yon trin tripo w ban m la ankò. Mwen k ap pral okipe w ankò. Ou pa pe chache travay pou fè. M p ap pran sa nan men w non mesye. Kisa w p ap pran nan men m nan menm? Sa w p ap pran nan men m nan? Ou tande m p ap pran nan men w. Se degaje w jodi a pou ban m manje pou m manje. Ki bèl men ban manje. M ap bat ou la, m ap danse la la. Manti w fè. W ap pran pil kou nan men la madanm. Seye manti. Gen lòt dò konnen ti gou nou chaw ban m anndan an se mwen k ap okipe yo pou ou. Non, w ap vin di m travay. Pale w ap sesi w ap sela. W ap vin pran pòz mwen. Fò w degaje w. W ap degaje w jodi a pou ban m manje. Mwen pou degaje m pou m ba w manje. Jodi a m gen pou m pete tout tèt ou ake kout wòch. E pa vre, e pa vre madanm marye. Gen lòt dò konn sa k ap pale. Bèl la marye avè w se travay tou. E travay pou okipe mawon, pou okipe mawon kòm kòm sa dwa. E nan men pran anpil kou, pa di mwen pa vle travay, mwen pran pòz pa. Mwen, non, mwen pale non. Bèl ay konsèy, depi m marye ansanm avè w m sipoze travay. M pral degaje m, m al pouse bouwèt mwen, pou m ka okipe fanmi m kòm sa dwa. Ou konn sa m di w la? Se nan menm sijè sa m ye ansanm avè madanm mari a, m ap di fò m travay bèy sa paske ou konnen. Reskonsablite a gon jan y ap moute, se sa k fè. Kouzen, depi kilè w te la? M la m ap swiv. Apre sa m ap travay tout bagay pou m mete w kòm sa. Donk m pa ka gon yon bèl timoun konsa m marye ansanm avè l, hein kous? Hein, m marye ansanm avè l m pa ka okipe l. Sa k pran la? Men m kite nou la, m kite nou la yon fwa, men tchèk yon bwè tande, kous, pwoteje w nou la. Lè tchèk yon bwè, t ap vin konn la.